Hello hello guys, sa kap fèt? Kòman w ye? M espere w anfòm. Jodi a, ou sonje m t ap pale w de Nexus? Nexus la se yon VST ki la pou kapab fè bèl melodi pou fè enstrimantal ou. Jodi a, mwen arive rekipere Nexus mwen an. So, si w ap gade byen sou ekran la, w ap wè Nexus la. So, m pral montre w kòman w kapab enstale Nexus la sou FL Studio 20 an, oubyen FL Studio 12 la, kèlkeswa vèsyon FL Studio ke w ta genyen an. Pa bliye, like videyo sa epi abòne avèk chanèl la si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, Frè Widson Gospel. So, m toujou la pou m ede w, m toujou la pou m pote kèlkeswa sa m genyen an, pou m kapab pataje l avèk ou. Men, fwa sa, bagay yo ap chanje faz. Poukisa? Paske Ayisyen yo pap ankouraje moun ki ap sipòte yo. Ou gen dwa wè, videyo m nan gen 10 views epi l pa gen menm 5 like. Sa k fè sa? Travay la pa mache. Ebyen m ap garanti w Nexus sa m pap ka bay li konsa. So, paske li pa gratuit. Se yon VST achte pou achte l. So, avan m bay li mwen, m ap tyen aske ke chanèl mwen an li menm, li kòmanse ap grandi. M ka rive nan yon 7000 yo epi nan pa jwenn Nexus sa paske m pa garanti w ke m pral ba ou l konsa. So, fò w ankouraje m pou fè m santi ke sa m ap fè a li rive sou ou e l bon. E ann pase a lekran kounya, m pral montre w kòman w kapab enstale Nexus la sou FL Studio 20 an. Si w te genyen deja, ou ka fè l. M pa garanti w m pral ba w link. Mèsi paske w konprann mwen. Ann pase a lekran kounya. Ok, kounya w kapab wè nou a lekran. Men sa w ap gen pou fè premyeman. So, w ap bezwen folder sa. So, menm jan m te di nan videyo an kòmansman, m pap ka, e m pa garanti nou link lan ke m ap voye l pou nou kounya. So, petèt pi devan, e sa depan de jan m wè bagay yo, jan m wè nou ban m love la, epi mwen menm m ka ba nou link sa. Wè menm link lan m poko fè. So, e folder a m ouvri, lefètke pou m pa pran, pou m pa pran nan pawòl zanmi, epi pou m, so ok. Se pa paske m rasis non, paske nou wè tout sa m gen nèt, m pataje l avèk nou. Ok. Premyeman, m pral ouvri Nexus la, sa se setup la. La, m pa open li, m annik klike sou dezyèm opsyon l ban mwen an. M run li. Yeah. La m ap tann li. W ap just fè next. Lè l rive la avèk ou, w ale nan browser, w ap just chwazi VST plugins. Apre sa, ou ok l. Lè w fin ok l, w ap fè next. Ou pa bezwen seleksyone dezyèm opsyon an. Just kite premye opsyon an seleksyone. Epi w ap fè next. Epi w fè next. Apre sa, li tou enstale. Epi ou fini l. Ok, kounya tout bagay fini. Kounya sa w ap fè, sa k fè m di w ap bezwen folder sa, li enpòtan. W ap bezwen la, Nexus Content. La, w ap kopye sa. Lè w fin fè kopi, ou prale nan dokiman. Yes. Lè w rive nan dokiman la, li te gentan kreye folder la, image line. W ap annik klike sou image line nan, swa ke ou ouvri l, epi ou vin kole l la, paste. Ou kole folder w te kopye a la. Oubyen tou, ou fè klik dwa sou image line nan, epi ou fè paste. Paste. Apre sa, ou kole l. So, mwen menm m te gentan fè sa deja. E m pa kwè m bezwen refè l ankò. E ou pa t konnen kòman pou fè l, epi m just ap montre, m ap montre w li. Apre sa, mwen menm m te fè l deja, m pa bezwen tann li. M cancel li. Kounya kisa w ap gen pou fè? Ou prale ouvri FL Studio an. Yeah. Lè w fin ouvri FL Studio an, ou prale, yeah, ou ale la, oubyen, e mwen k ap montre w ba yo plizyè fason. Pa fason ki pi senp lan, ou menm w aprann konsa. Ay, m ba w plizyè chemen. Ou ka ale la, epi w ale nan More Plugins, oubyen w ale la nan Add, w ale nan More Plugins, tout se menm bagay la toujou, More Plugins. Yeah. Mwen menm, m fè l la. Mwen, m chwazi sa ki pi fò, pi byen an. E m ale nan More Plugins. Lè m rive la, m ale nan Manage. Manage Plugins. Sa vle di la, m pral chache plugins, m pral manage. Yeah. Epi w ale nan Find Installed Plugins. La, l pral chache plugins ki enstale yo. Kite l fè rechèch li pou kont li. Yes, an apre w ap desann. W ap desann. Se yon sourit nan men m ki fè m pa use sa, ok. W ap desann. La, ou rive sou Nexus. Ou klike sou ti etwal la. Wè. Ou seleksyone l. Apre sa, ou mèt fèmen sa. Yo. Apre sa, tout bagay sanse prè. Epi w ale la ankò menm kote a. Epi w al chèche Nexus ou la. Nexus li deja pare. Yeah. Nexus la gentan ap tann mwen la. Sa vle di kounya m ka kòmanse ka jwe Nexus mwen. Ok, m panse se tout sa ke m te gen pou ou jodi an. So, e menm jan m te di w lan, kontinye pataje videyo avèk lòt zanmi pou kapab ankouraje m, pou m kapab wè travay sa a ou enterese avè l. E pou mwen menm pou m pa sispann pote tout sa ke w ap gen bezwen pou ou. So, m espere ke ou te like videyo sa a pou fè m santi travay la mache. Epi abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa. Pataje l ak yon lòt zanmi, fè l dekouvri chanèl sa a. So, m swete ke ou rete an pè avèk la gras de Dye. So, n ap rive ankò pou yon lòt videyo. Bye bye, bye, ciao.